Hi guys, kòman nou ye? Mwen rete kwè nou byen, mwen rete kwè nou anfòm. Se Sherman Charles ki antre lakay avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se yon ti vlog kote nou pral montre de pwodui ke nou sèvi pou cheve nou. So, mwen rete kwè ou pa regrèt, pa regrèt gade videyo a jiska la fen. Ou ap wè tout sa nou ap lage. Pa bliye, n ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl nou an. E ou menm ki poko fè sa tou, nou rete kwè ou pral fè sa. E nou di w mèsi davans dèske w abòne ansanm avèk nou. Pa bliye, abòne, like, pataje. Kite kòmantè pa w la e nenpòt kesyon w ta bezwen poze m, mèt kite repons kesyon an nan kòmantè a epi m ap reponn ou. Pa bliye abòne avèk mwen, sonje peze klòch notifikasyon an, retire sou pèsonalize e peze tout pou kapab jwenn tout videyo nou lage, w ap ka resevwa tout mes amours. Pa bliye, nou va kòmanse avèk videyo a, sa va chofe, sa va chofe, sa va chofe la ga. So, nou va kòmanse avèk videyo a. Premye sa n ap montre w, n ap montre w ak ki pomad nou sèvi, ak ki shampoo rens nou sèvi, ak ki jèl nou sèvi pou cheve nou, paske nou vrèman, vrèman sansib pou cheve nou. Nou pa vle trete cheve nou nan nenpòt kòman, nou pa vle trete cheve nou nan nenpòt fason. Se pou rezon sa, jodi a mwen vin montre w ke tout sa e ak ki pwodui mwen sèvi, ak ki eleman mwen sèvi pou cheve, guys. Nou va kòmanse avèk li. An premye, mwen sèvi avèk pomad Bleu Magique. Sa se pomad Bleu Magique ke mwen sèvi pou cheve mwen, guys. Se pomad Bleu Magique an premye. E gen yon lòt ankò, se Bleu Magique, ou kapab wè l konsa. Se lwil kokoye ke mwen mete ladan. Meni. Ou kapab wè l byen. Meni. Se lwil kokoye, meni. La, mwen te kwè wè l pi byen. Se lwil kokoye mwen mete ladan. Bleu Magique pou m mete nan rasin cheve mwen. E poutèt sa mwen mete lwil kokoye a ladan. Pou m mete nan rasin cheve mwen, guys. N ap kontinye. Ankò, mwen sèvi avèk Dax. Ay! Sa se Dax, mwen sèvi avèk Dax. Lè mwen te rete an Ayiti, mwen te sèvi avèk Camero. So, nan kote m ye a, Camero vrèman difisil a jwenn. E se avèk mwen jwenn fasil, malgre li chè, vrèman, isi an. Men mwen sèvi avè l. Mwen achte l kanmenm, paske se avè yo mwen sèvi. Ni Bleu Magique la, se isi a mwen achte yo. E se Dax. Dax, e pou mwen, pomad Dax. Ou wè byen, guys. Ou ka wè pi byen toujou. Sa se Dax. Se avè mwen sèvi pou cheve m, mes amours. So, lè mwen te rete an Ayiti, mwen te konn sèvi avèk Bleu Magique, avèk Camero. E kounye a, kote mwen ye a, li vrèman difisil pou jwenn Camero. Mwen jwenn Dax la, malgre l chè, men mwen achte l, mwen sèvi avèk li pou cheve m, mes amours. N ap kontinye. Avèk jèl nou sèvi, ke se jèl sa. Meni, se avèk jèl sa nou sèvi. Ou menm ki ta renmen achte l, ou p ap gen pwoblèm. Depi ou ale nan famasi, w ap jwenn li. Te genyen l nan makèt osi. W ap jwenn li, se avèk jèl sa nou sèvi. Mezanmi, meni, lè mwen mete jèl la, se konsa pwent cheve mwen vini. Se konsa fè cheve mwen. Ou ka wè li konsa, m mete yon jèl ladan depi vandredi, mwen ta pral travay, epi mwen mete jèl la ladan, pou jiska prezan li toujou rete konsa. Meni, guys. Li toujou rete konsa. Li pa janm fè anyen. Li rete konsa. Mes amours, pa bliye abòne avèk chanèl mwen, kite yon kòmantè pou mwen, pou di m sa. E nenpòt kesyon ta renmen konnen de resèt mwen yo, ou pa bezwen pè kite nan kòmantè a pou mwen, m ap reponn ou, mes amours. Ok, ak kisa nou lave cheve nou? Ak kisa nou lave cheve nou? An premye, sa se shampoo. Ou kapab wè l byen. Ou menm k ap gade videyo a, ou kapab fè screenshot li, depi w vle l pou w achte l. Men ni, se avèk li nou sèvi nou menm pou cheve nou. Sa se rens lan. Guys, pa bliye abone avèk chanèl nou an. Kite yon kòmantè pou nou. Mes amours, l ap fè nou du bien. Ok. Sa se rens lan. Men ni, ou kapab wè yo pa menm jan, yo pa menm, yo pa menm, bouchon yo pa menm. Men ni, mes amours, se avèk yo mwen sèvi pou lave cheve mwen. Pa bliye, abone avèk chanèl mwen an, kite yon kòmantè, mes chouchous. Se konsa mwen sèvi avèk cheve mwen. Mwen lave cheve m chak fen de jou oubyen chak mwa. Mwen pa lave cheve m chak jou. Sitou lè m fè penyen sa yo nan tèt mwen. Mwen pa lave cheve mwen gri. E pi mwen te mèt mete pwodui ladan l, mwen toujou gen yon jan mwen jere l jis pou m pa lave l dri. E sitou kote m ap travay la, m pa ka travay avèk tèt touni. Se poutèt sa cheve m toujou rete bèl. E pa tèlman gen pousyè, pa gen pousyè tou. Cheve m toujou rete bèl, cheve m pa nan nenpòt 8 jou a 15 jou, m te lave l sou yon mwa depi lè m penyen an. Lè m penyen an, mwen lave l sou yon mwa penyen an. E pou jiska prezan mwen poko lave l, e mwen pral lave l sou 2 mwa penyen an. Paske penyen sa a mwen pral delage l 9 desanm si Dye voulan. Mes amours, pa regrèt, abòne avèk chanèl mwen an, kite yon kòmantè pou mwen, pou di m kisa ou panse de videyo a. E nenpòt moun ki ta bezwen poze m yon kesyon, ki ta bezwen konnen plis de resèt mwen yo, mwen kite repons la pou mwen anba kòmantè a e m ap reponn nan yon lòt videyo mes amours. Pa bliye, mwen di w sa deja, mwen sèvi avèk Bleu Magique, Dax, e sa se jèl mwen sèvi an, e sa se rens shampoo. Ou wè bouchon yo pa menm, vrèman diferan de bouchon yo. Rens shampoo, rens shampoo, rens shampoo, rens shampoo. Ok guys, nou pral sòti, nou pral sòti, nou pral sòti. So, m pa konn si m ap gen chans pou m fè ti videyo pou nou, pou nou ka sòti ansanm avèk mwen, pou nou ka ale ansanm avèk mwen. Sa va chofe, sa va chofe dada. Pa bliye, abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen. Sa fè m di byen e m ap reponn ou kanmenm. Pa bliye, nou pral sòti, ou ka sòti avèk nou, nou pa konnen si n ap gen chans pou nou fè ti videyo. Sa va chofe, sa va chofe dada. Mèsi avèk ou menm k ap gade ti videyo sa. Si se maten, mwen swete w pase yon trè bòn jounen, e si se aprèmidi, mwen swete w pase yon trè bòn aprèmidi. E si se nan nwit tou, nou swete w pase yon trè bòn sware sur la protection divine. Guys, pa bliye, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt.